s on pyès enpòtan pou sosyete. Chak fanmi gon wòl enpòtan pou n pwogrese. Fèt non vye fanmi ka koz avni w mal trase. Fèt non bon fanmi ka fè w pa wè kot mal pase. Sa bèl lè timoun ap grandi nan lanmou paran. Kounya la gade mwen menm m chanje, m pa tèlman sòti. Epi sa zanmi m pa, tout zanmi m retire yo sou mwen. M pa konn sa k pase m jodi a la, men tout lide m di m sòti. M pa konn sa m ap jwenn deyò a men m se yon moun m pa janm fè ridikil ansanm avèk ide m, sa ide m di m nan ede m fè. Alo? Kote w ye la? M fin met rad la m chita la m santi m raz wi. Kote w ye m ap vin kote w. Ah ebyen ok. Na kwaze nan wout la. Ok. Kòm m tou abiye, bon, ban m sòti. Kite m di m sòti, m gen dwa jwenn yon bagay kanmenm. Ah, sista, ou gen nan poze? Kote w pral ou bèl konsa? Mwen m ap fè anyen la. Pandan m anndan m t ap pale telefòn la, kiyès w ap pale la? Yon zanmi m. Sonje manman m pale w, li di w afè pran lari a pa fè l. M wè depi m maten w leve w abiye, w pa fè anyen nan kay la, pale nan telefòn, men kounye a w pral sòti. Sa m te fè la menm? Hein? M leve m bale, m pase twal mouye, m kouvri kabann, sa pou m te fè? Oh, rad yo sal anndan, ou leve gen savon, ou pa Mwen pou lave rad pou ou tou? Oh oh, e pa sèl m ye? Pa w k fi nan kay la? Non, chache fanm ou monchè. Chache fanm mwen? Wi, chache fanm ou. Oh oh. Sa pa ka fèt konsa monchè. Swa m rele manman m, manman m plen pou rad yo sal la ou pa ka lave rad yo? Ebyen rele manman w pou manman w vin lave pou ou. Epi li abiye chak jou sòti, bagay sa yo. Kote m pran tan pou m lave, pou m plede lave. Pa di m kote w prale, kote w prale menm? M ap sòti deyò a, m pral kot yon zanmi. Kot zanmi? Fi oubyen gason? Oh oh! Twòp kesyon. Twòp kesyon? Ebyen pa gen pwoblèm. Si l bon pou ou wa wè l, degaje w. Ou kòmanse pale twòp nan tèt mwen la, m ale tande. Pa gen pwoblèm. E vre, ou leve nan yon kay, ou pa fè anyen, pede abiye sòti. Kou rad sal yo la, e pou kiyès ka lave yo? Lafanmi s on pyès enpòtan pou sosyete. Chak fanmi gon wòl enpòtan pou n pwogrese. Tan deyò la menm. M antre nan Pòtoprens lan m pa wè anyen. Yè. Aswè a la m pa konn kote m pral dòmi. Sa bèl moun ki konnen di sa vo plis ke lajan. Yon fanmi soude se fòs pou nou pwogrese. Se rezon sa yo ki fè m pa vle pèsonn vin mete divizyon, divizyon nan fanmi mwen. Divizyon, divizyon nan fanmi mwen. Sispann mete divizyon nan fanmi mwen. Divizyon, divizyon nan fanmi mwen. Divizyon, divizyon nan fanmi mwen. Kyèt! Koze lan anlè a pa tann dat! M ap wè si m pap jwenn yon bon ti grenn jodi an la. Yon bon ti flannè tankou m, byen resan, sa w wè, bon ti gason. E nòmal la, wi. Al m poste la m pa jwenn yon grenn. E la m ye m ap tann. Sa k pase la menm? Gade menm. M ba misye netwaye machin mwen, m ba l netwaye l menm. Yon ti babilè m pote l anndan machin sa la. Kyèt, krèy mele! Mele ayaya, tout nèg li, krèy t ap mele. E li di m ba l osi. E li di m ba l. Konsa ou poko rele m, ou rèd. Sa pa rive cheri. Salut manmi. Salut. Bon, m pa konn si m deranje w. Ou deranje paske m pa konnen. Bon, kisa w ye? M pa konnen. Hein? Autre chose que baby. Bon, si m te di w demwazèl, ou te ka di m pou sezi. So, fason pa. Demwazèl. Yeah, ok, demwazèl. Dakò. Bon, mwen menm m abite sou katye a la. Non pa m se Pè Seni. Vrèman? Pè Seni. E m ta renmen konn non pa w tou. Non pa m? Non pa m? Poukisa menm? Pou ryen. Jis, wi, jis. Ou vle konn non m? Wi. Si se pou ryen, ban m ale. Hein? Ban m ale. Non! M dakò sa w di an. Ok, jis eseye ban m non pou wè. Jis eseye ba ou. Wi. Lè m ap ba ou l la, l ap pou yon bagay. Alò. Bon, ba chéri. Bonswa. Salut. Kòman w ye? Oh, cheri, ou fè m anvi kouri. Karaktè w. E jan m ap gade a. E konsa m ka gade cheri. Wè stil mwen bay. M pa nenpòt sa cheri. Friz ou. Kòman? Friz ou. Friz ou. Sa fè byen plezi. Bon, se pou premye fwa ke m kanpe bò isi a la, m kanpe la souvan. Tande, m kanpe la souvan, men se pou premye fwa ke m kanpe la, m kwaze yon bèl moun ap pase. E premye fwa m kwaze yon moun lèd, wi. E wi? E wi. Depi lè m ap mache sou katye a. M dakò. Premye fwa m jwenn yon moun ki di m sa. E kounya m konn nan tèt mwen ke m se yon nèg lèd. Ok, tout bagay se yon premye fwa. Bon, m pa konn si sa ap deranje w. M pa gen telefòn. Jenny. Ou sa ban m manti la. Kòman m ba w manti a? Ou tire ou oblije bay manti. Silteplè, èske m pap ka kenbe w m ta fè yon zanmi ansanm avè w? Ki jan de zanmi? Yon zanmi k ap nan sans ou, k ap nan sans mwen tou. Radòt w ap radote. Yo di zafè chen timoun, gen ban m rele yaya monchè. Mwen pa gen telefòn. M pa renmen lè yon fi jis si yon bagay epi pou ap sere de li. Mwen pa gen telefòn, mwen pa ak pòch, mwen pa gen telefòn nan men mwen. Ok, sa pa pou pwoblèm si m ta ba w pa m? Sou kisa m pral rele w, m pa gen telefòn. Pafwa moun nan konn panse se ou mwen l ap bay manti, pafwa li konn bay tèt li manti, e mwen konnen w gen pou sa k kache. Mwen di w mwen pa gen telefòn, si m te gen wi. Yo, a gen menm. A m ap tonbe sou w baba. M sot wout la wi. M pa konnen tou, ou konprann. M sot, men m ap tonbe sou ou. Ou nan baz lan la wi. A, m pa nan baz la mwen menm non, djòb la mwen wè ki bay baz sa menm. Anben rive sou mwen non m ap tann ou wi menm. Dayè sèl mwen ki la pou kont mwen. Ou mèt rive m ap tann ou baz. Ok m ap tonbe sou ou. Yeah. Ebyen ok kolonn. Lafanmi s on pyès enpòtan pou sosyete. Chak fanmi gon wòl enpòtan pou n pwogrese. Bon, m panse ou pa t wè jan m te vle pale ansanm avè w la. Pou plis pale, paske ou te di m ou prese. M pa sonje si m te di sa non. Ou jis anvi m ba w nimewo telefòn nan pou m ka deplase devan w. Yeah. Non, pa plis pou sa, non, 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 pa plis pou sa. Paske ou di m ou prese, m panse si w prese, ban m nimewo a epi w ka fè sa w fè a epi n a pale aprè. Mwen ka ale kounye a? Yes! Se mwen ki pèsonye a. M pa konn kanpe yon kote pou granmesi mwa. Sa k dakò, dakò. Sa k pa dakò, anbake. Konsa l ye. M pa p rete la tou non. M gen pou m vire kote nèg yo la, nan baz. Yo di zanmi ba ou dan, men l pap janm ba ou plan. Bon fanm li. Oh, sa k genyen? Oh, sa k genyen? Sa k genyen menm? Pa tande w non. Ou kite nan frèt la mwen. Ah, monchè. M pa tande w non. Ou kite nan frèt la mwen. N ap wè kijan bagay yo ka fèt. Ou gon lis pou ban mwen. Ah, ou konnen monchè. M ap esplike w. Non, lè pèsonn vini, m ap esplike w monchè. Wi. Ou pa rele misye non, misye pa te rele w tou? M pa rele misye menm. Pa rele misye menm. M al bon sa k genyen tou menm. Ou poko di m. Kòman madanm ou ye? Ha? Ou konnen, n ap vire, n ap vire. Sa m pa di tou monchè. M pa manke pote youn pou kreye monchè. Oh. Sa w di m la? Bagay Snyder se pou mwen, monchè. M konnen w pale tenten ou menm. Tenten, ti komik li ye. Oh, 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 tenten, monchè. Bagay ou konnen bagay ti komik li ye, monchè. Bagay, mwen lè n ap regle bagay John King regle tout bagay nèt. John King, John King. Shit, m sot andeyò, man. M pa gen kote pou m dòmi, shit, m pa wè anwo, m pa wè anba, e li pral fè nwa la, mwen kote m pral dòmi la. E la pou m ta oblije m dòmi, men. Kèt! M sot andeyò, men, yo di Pòtoprens bon, m vin Pòtoprens, m vin chache yon lavi miyò, men genlè, men mizè m vin pase nan Pòtoprens la. Bon mwen menm, lè m te andeyò, m te wè andeyò te pi bon, Pòtoprens lè m ap moute la, yon kote t sal. Genlè kote t bèl la m pa rive la. Menm nan menm kote m ye a, m pa konn kote m ye. Mete chapo a nan tèt mwen. Rive, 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 rive. Wikenn frèt, wikenn nan frèt. Wikenn frèt, wikenn nan cho la menm la. Gen bagay. Depi wikenn nan cho la. Ti ranje mouda nou chita. Gen plezi, gen plezi. Depi wikenn nan cho gen bagay. Si cho. Sa gen sou mwen la mwen menm. Ah. Mesye, m gen news pou nou la. Sa l ye la, sa l ye la. Ah, m di m gen news pou nou. M esplike nou. Monchè, bide lakay la, gon ti baz m konn poste pi ba. Pandan m poste nan baz la, m ka pale pou kont mwen, bagay sa yo. Mwen fou. Mwen si m ka jwe. Pa fou monchè, sa plis ke fou. Sa ki te fou dèyè. M ka renmen nou. Sa w konnen. Ye, ah monchè. Sa w konnen. Pandan m ap pale. La m di, kè. M di m pa ta kraze yon fanm la. E menm kote m ap pale a, e gon babi k ap desann. Ou fè m met pye m anlè. Babi a tèlman anfòm. Bèl ti bagay. Ki koulè l? Hein? Ah men mwen, tèlman m te. Premye fwa, wi. Ou kwaze avè l? Ah monchè, bon m ap di w monchè. Ki koulè l? Ki koulè l? Genlè menm non l ou bliye. Nan telefòn nan, m a gentan montre w li. M a gentan montre w non an. Ou pran nimewo wi. Bon, ah men, tout bagay tonbe monchè. On dex pa yon jwèt, ou konn sa l ye deja. Fèt non vye fanmi ka koz avni w mal trase. Fèt non bon fanmi ka fè w pa wè kot mal pase. Sa bèl lè timoun ap grandi nan lanmou paran. Sa bèl moun ki konnen di sa vo plis ke lajan. Yon fanmi soude se fòs pou nou pwogrese. Se rezon sa yo ki fè m pa vle pèsonn vin. Koute moun, bagay konsa li ye. Papa, sa tou papa. M sot jwenn youn papa, yon news papa. Oh! Sa k pase? Ah, m sot gwo malonèt tou monchè. Malonèt? Oh, oh, gen kote fè. Jan l pale a tou. Jan l pale a. Sa w konnen ki? Pase pa di m pa konnen. Pa byen pase. Jan l pale a. M ta rele l babi tou, m ta rele l babi, m ta rele l demwazèl. Ba m rele l nan stil sa yo ba pou l mache. Sa k pase? Sa gen lè di malonèt. M pa di w, m pa di w. Yo, m pa kache di w baz. M di w sa mwen. Kanpe bò machin nan. Bagay sa yo. Ou wè m ba piti sa lave machin nan mwen men piti sa la pa lave machin nan men. Fò m gentan konnen m pral bote, nan kè m di m pral rele nou nan telefòn m pral bote. Li dwa jan l wè machin nan sal la tou. Sa lave l, sa lave l. Fè ti blòdè gon jan pou kanpe. Non, e pa sa tou genlè ba yo nan ba yo nan tankou se tan vre. Non monchè, ou de ti monchè. Bagay kou lou la wi. Non, yo lè sou tèt non. Ah, ah monchè. Yo, monchè, gwo malonèt wi. Tèlman misye gon jan l ap koze tou. Ki bagay koze sa? Gen fanm nan, gen fanm nan pa l pale. E pa tout fanm. fanm. Pale avè l menm. Alò bèl, alò ti fanm byen anfòm wi, ou wè l ap rele li konsa. Oh, ey! Kòm si w te konnen ou gen pou wè. M te chonje non li. M sot kwaze yon ti malandren la, l tèlman gate sanm. Kòman l te di bagay li ankò? On pil bleng bleng nan kou l bat kòm vye ganga gate. Sa sal. Epi kòman l pale a moun lan? Pa fouti pa yon nèg andeyò. Pa te ka pale konsa. Min, m pa sonje non an. Son Jètrid, m pa konn, m pa sonje non an min. Ki fòme Jètrid? Ou rele Jètrid ou fini. Bon, m pa sonje non an. Enben, enben, mesye, kòm wikenn nan cho lanmò papa, ann al fè sa n pral fè a pou n vin chita la mwen. Pou n vin trip. Ann al met boutèy atè a. Ale, ay tim nou 3, ay tim nou 3, alèz. Oh, oh. Li pa t soti nan lari a anven non. Se menm tou depi ide m di m sòti, fòk m sòti. M se moun ki renmen mache sou ide m. pèsòn. Bon, m ap tann li rele m tou ba, m pa konn. Men, li pa mal non. Men sèl bagay m pa t renmen se jan l te rele m nan. Babi ou byen m di. Antouka, m wè pa yon lèd ti gason li ye non. M byen pa gen moun nan moman. M ap tann li, si l rele m, li rele m. Si l pa rele m tou, zafè m. Ey, tankou ou menm, kote w sot la? M pa di w m soti. Dat ou sot la non. Ey, fon kanpe! Sa w ta pral ak sa nan men w la menm? Kote m pral ak sa nan men m nan? Mwen wè sa k pi gran. W ap soti, w a di m kote w ale, dat ou sot la kounye a w rantre. Ou gen timoun isi a? Se bon sa k pase w la wè, sa w met ajenou w la ba sa m al frete w, demen m pran yon bèt pou ou. Oh oh! A m pa anpil pawòl non plis wi. Antouka, m sot nan lari a la m byen fatige e m byen lave zye m. Lafanmi s on pyès enpòtan pou sosyete. Chak fanmi gon wòl enpòtan pou n pwogrese. Fèt non vye fanmi ka koz avni w mal trase. Fèt non bon fanmi ka fè w pa wè kot mal pase. Fout vye figi kounya. Map fout tou sove nan kite kay. Ou pa fè djòl mwen nan la. Ou pa vin ankò. Sa vle di a? Ou pa vini, m kase bèk ou toujou la. Sa pa ase. M pa konn si.